Sa fò m ta chèche yon kote m pare la wi men. Tout grangou la si m ta rantre yon bon kote. Fè la non. M rete la. Sa fre. Oh Letènèl! Kòman fè se kou m ap fè manje a, lè sa pòt la frape? Bon, fò m wè kiyès kanmenm li ye, paske fò m wè kiyès. M ap vini moun nan, fò w tann! Fò m wè kiyès li ye. Wi, sa k ap fèt la? Antre non, kòman w ye menm? Se yon ti lapli m vin pare la wi menn. Men vin chita non. Sa k regle menm? Se ou vin la m byen kontan. M la bon ti moman lakay la la. M pa gen anyen m bay se pou m moute, se pou m desann menm ditou. Depi maten m poko fè anyen menm. Wè depi maten bagay yo blanch la konnen. Pa gen anyen menm ditou konnen. Monchè ou konnen n ap viv la menm pa gen anyen non. Pa gen anyen menm menm ditou konnen frè. Mwen menm m toujou gen yon ti rezèv nan pòch mwen. Ah. Toujou gen yon ti rezèv. Pa gen anyen menm ditou. 25 goud la ou pa konn kote yo vann pen bò isi a? Yo vann pen bò anba la. Yo vann pen bò anba la. Gon machin bò anba yo vann pen la. Achte 10 goud sik, 15 goud pen, n ap frape, n ap separe pen an, m ap pran yon goud, yon jou nan yon goud, w ap pran yon jou nan yon goud. Ebyen, pa gen pwoblèm non frè. Pa gen pwoblèm non, kay pou ou. Menm mwen grangou. Pa gen pwoblèm, m pa prese, m ap vini kounya la. M ap vini nan 5 minit. Kay pou ou, pa gen pwoblèm. M poze m atè a la, m ap tann. Ebyen oke. Pa gen cho. Kay la sou kont ou wi. Ja, pa gen cho non. Kay pou mwen, misye di kay pou mwen, fò m ta verifye la. Se gon koup la. Sa fò, fòk gen mwayen wi, nèg nan kay pa gen mwayen, ay se sa wi. Mwen retou, m al wè. Shit! Oh! Sye! Diri! Listen. Oh! Sa byen pase la. Di m konbyen moun kounya w konnen k ap bay vi l pou yon lòt? E konbyen moun k ap aksepte soufri grangou pou yon lòt? Konbyen. Ban mwen. Misye di m achte pen pou li. M sonje m gen yon ti manje m te fè lakay la. M pa prale non, si m ale, misye ka manje manje a paske m te di misye m pa gen anyen lakay la. Vye ayisyen sa yo, yo ka menm kite m pou w pati, y al fouye kay ou, wè sa w gen lakay ou manje afè yo. M pa prale non. M te di misye ke m pral gen pen pou li, m ap di misye m pa jwenn pen an. Li ban m 25 goud pou achte pen pou li, m ap di misye m pa jwenn pen an, m ap tounen m pa prale. M ap di misye pen an fini. Ok. Ok. Pa gen pwoblèm, m konnen m ap fè l. M pa pral ankò, m ap retounen. Pa gen pwoblèm, m ap di misye m pa jwenn pen an. Konbyen moun kounya w konnen k ap bay vi l pou yon lòt? E konbyen moun k ap aksepte soufri grangou pou yon lòt? Konbyen Ayisyen k pa vle pati, k vle ret patriyòt? E di m konbyen nèg ki gen madanm ki pa janm ba li matlòt? M vle ou di m, di m si lèzòm pa fòkè. Apre 12 janvye si Ayisyen pa t viv an. Tèt chaje. Oh, sa misye fè la? Apa misye lòk pòt la kareman? E pa w vini san pen an menm? Ah, pa gen pen monchè, m tcheke anba. E vre. Fi a pa gen pen. Ebyen ban m kòb la, m pral achte, m pral achte, m pral tcheke nan lari a, m ap pote pou ou. Ou pral tcheke nan lari a? Pa gen cho non. Demen non, pa gen pwoblèm non. Poze men. M ap vini wi baz. Men ok. Respè. Pa gen pwoblèm. Zanmi m ou ye. Wè. Tan m al verifye m wè si misye manje tout manje m nan mwen. Oh! Gad misye manje tout manje a nèt mesye. Ha! Konnen misye pa konnen la granmesi lapli a mesye. Vant mwen, ooh! Vant mwen plen la. Mèsi Bondye. Mèsi Bondye. M wè misye deyò, misye fèt ale la. Ban m wè. Oh! Misye fèt ale. Mesye oh! Wè, yon moun t ap fè moun, t ap fè chich nan lavi a, w ap peye sa. Si m pa fè chich la, misye, manje, l ap manje tout manje a nèt non. Se akòz mwen chich sa k fè misye manje tout manje m nan nèt. Se sa k fè w wè lavi sa, fò w reflechi byen ak tèt ou, dekwa lè w gon bagay fò w aprann pataje bay moun tou. Èsi nou konprann lavi a tande.